Nou vin raple avèk pèp ayisyen an, gouvènman Ariel la gen 2 zan nan tèt peyi a. Pandan 2 zan sa a, se mizè, se grangou, se chomaj, se lavi chè, se ensekirite, se gang toupatou, e poukwa pa wout nasyonal nou yo, bandi okipe tout e pa gen okenn jefò ki fèt pou libere oubyen pou dekonjesyone wout sa yo. Pandansetan, ebyen, ekip nèg ki souflantchou, ki tande ke 7 fevriye misyon Ariel pral fini nan tèt peyi a, se konsa w tande nèg ap fofile anba tab, ap fofile anba fil, al chita, al negosye. Al negosye pòs, al negosye djòb, al negosye kòb sou do popilasyon an. Alòske pa gen okenn nèg ki mete enterè peyi sou peyi a sou tab la. Pa gen moun ki mande kijan n ap fè pou n libere wout nasyonal yo. Pa gen okenn moun ki mande kisa n ap fè, enben, pou n rezoud pwoblèm grangou sa n gen la. Pa gen moun ki mande kisa n ap fè pou n stope, enben, depòtasyon sa yo k ap fèt nan peyi a, paske lè w gade anpil entèlektyèl ap kite peyi a. Anpil bon pwofesyonèl tou ap kite peyi a. Donk se sanse m kapab di se ranblè yo k ap rete si pa gen anyen ki fèt. Donk jodi a, si gon pwen viv Ayiti t ap bay Ariel, se zewo sou tout laliy nou t ap ba li. E an menm tan tou, pandan tout bagay sa yo ap pase, anpil enstitisyon la gen alatèt yo, manda yo pral fini. Lè n pran OPC, manda OPC pral fini. Lè n pran, enben, Lakou dè kont, manda l pral fini. E lè n pran Ariel tou, 7 fevriye ki pral rive la, misyon l pral fini. Sou baz sa a, enben nèg yo deklannche yon ansanm de bagay ki rele dyalòg. Dyalòg kote yon bann nèg fofile anba tab ap chita ansanm avèk Ariel, ap negosye enterè tèt yo, ap negosye enterè pèsonèl yo, men ki pa negosye ni diskite tou pou enterè peyi a, alòske peyi a ap desann pi ba de jou an jou. Nan ansanm de negosyasyon sa yo k ap fèt la, ebyen nou wè gen nèg k ap mande ministè enteryè, gen nèg k ap mande ministè de la jistis, e gen nèg ki kandida a la prezidans ki menm rive ap mande direksyon jeneral lapolis. Alòske tout moun konnen lapolis se yon enstitisyon ki apolitik. Lè w vin, lè w kandida a la prezidans, w ap mande, ebyen, pou yo met lapolis sou tab la pou ou. Sa vle di kisa? Ou pral sèvi avèk lapolis pou atake moun ki anfas ou, pou atake, ebyen, pati politik ki p ap sipòte w, oubyen pou al atake lòt elektè. Donk, sa a nou pa konnen. Sèl sa nou konnen, nou menm nou vin di sa, nou p ap pèmèt. Viv Ayiti salye jefò polis nasyonal la fè e nan Maryani pou wè si lòd te ka retounen nan dezòd. Pèmèt nou ankouraje yo tou, paske nou wè sè dènye tan, yo sezi kèk bon zam. Yo stope kèk bon bandi e gen kèk kote ou wè gon ti bagay ki vle fèt. Men an menm tan tou nou vin di yo sa pa sifi. Si gen leta vre se bay nèg yo mwayen. An atandan ke n ap tann sa n ap tann nan vin sipòte nèg yo, vin ede nèg yo, bay nèg yo mwayen pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a. Mwen jiskaprezan m ret kwè ke yo kapab. Jiskaprezan m kwè Si nèg yo gen mwayen, gen volonte, gen materyèl, y ap bay peyi a sekirite. E nou vin di pèp ayisyen. Ou wè nan sa n ye la a, pa kite okenn raketè ap negosye djòb sou tèt nou la a. Pa kite okenn tansyonè ap negosye sou pòs, sou pòs sou tèt nou la a. E n ap raple, moun k ap negosye yo, kiyès yo ye? M kwè se moun ki sot mete nou nan menm pwoblèm nou ye la a. M kwè se menm moun ki se atizan ensekirite yo, yo sou tab la la. M kwè se menm moun, ebyen, ki te nan kraze peyi, ki te nan piye peyi, ki te nan piye kès leta, ki pase pòs, ki retounen, pase, ki retounen, ki vin la ankò. M kwè gon bann moun k ap pede pale fò deja la. Yo okipe tout pòs la deja. An kòmsi yon negosyasyon ap fèt, se de nèg ki te senatè, ki te depite, ki te minis, ki te sekretè deta, ki te premye minis, ki te tout bagay nan men, e yo menm ankò? E yo menm ankò sou tab la? Ebyen Ariel ou fèk kare rete la. Ou fèk kare ou fèk kare jwenn soulèvman popilè ap fèt. E m pwofite espas sa pou m di, ou wè sa k ap fèt la la? Si leta, lapolis pa pran responsablite li pou n stope l, pou n rezoud, yon bon maten nou ka leve nou jwenn yon gè sivil pete nan peyi a. On bon maten nou ka leve nou jwenn yon kanaj, anpil kadav nan peyi a. On bon maten nou ka leve nou jwenn dezòd jeneralize sou tout laliy. Ke viv Ayiti pa ta swete sa. Men wout peyi a pran la. Bsap gen zam nan men l. Lapolis gen zam nan men l. E bandi k dèyè machann dwòg yo gen zam nan men yo. Bandi k okipe wout nasyonal yo gen zam nan men yo. San konte gwoup gang k ap kreye toupatou ki gen zam nan men yo. Nou konn kisa k ka eklate la? Nou konn kisa k ka pete la? Pa gen okenn moun ki alabri la non si pa gon bagay ki fèt. Maten an Viv Ayiti vin egzòte popilasyon an pou n di nou pran anpil prekosyon nan konba ke n ap mennen an e chwazi tou a kiyès pou n mennen konba a.